Byenvini nan kou alman pou Ayisyen. M espere nou te gade twa premye leson yo. Si nou te fè sa, san dout nou ka li nenpòt bagay ki ekri nan lang alman. E si toutfwa nou pa te ko fè sa, m konseye nou klike sou lyen ki anlè a pou nou ka fè sa kounye a. Kounye a nou ka li nenpòt bagay ki ekri nan lang alman. Men, èske nou ka eple non nou ann alman? M pa kwè. Ebyen, nan videyo jodi a, nou pral aprann alfabè alman an ak kèk detay sou lang lan, tankou ki peyi ki pale l, konbyen abitan ki pale l ak anpil lòt detay ankò. Ebyen mezanmi, an nou kòmanse! Aprann alfabè alman p ap twò difisil pou nou menm Ayisyen, e gen yon sèl rezon prensipal ki eksplike sa. Alman yo itilize menm sistèm Women yo te itilize pou ekri lang laten an, sa vle di menm 26 lèt ki itilize pou reprezante alfabè fransè a. Karakteristik alfabè alman an. Alfabè alman an gen 30 lèt, 26 pa laten yo, plis 4 pa alman yo. 4 lèt alman yo se, Ä, Ö, Ü ak scharfes S. Oubyen nou kapab di A umlaut, O umlaut, Ü umlaut ak Eszett. Pwononsyasyon kèk nan lèt sa yo pa egziste nan lang kreyòl ayisyen an. W alman sonnen tankou V kreyòl la, V alman an sonnen tankou F kreyòl la, epi lèt scharfes S la p ap janm parèt nan kòmansman mo. Gen anpil ankò, men an nou kanpe la pou nou ka aprann alfabè alman. Kòm mwen te di l deja, alfabè alman an gen 30 lèt, e yo se. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Ä, Ö, Ü, scharfes S. An nou tande l ankò. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Ä, Ö, Ü, scharfes S. Kounye a nou konn alfabè alman, an nou eple non sa yo ann alman. Angela, A N G E L A. Alexander, A L E X A N D E R. Beethoven, B E E T H O V E N. Goethe, G O E T H E. Hubmann, H U B M A N N. Österreich, Ö S T R R E I C H. Salzburg, S A L Z B U R G. Graz, G R A Z. Wien, W I E N. Köln, K Ö L N. Düsseldorf, D Ü S S E L D O R F. Deutschland, D E U T S C H L A N D. München, M Ü N C H E N. Hamburg, H A M B U R G. Der Fuß, F U scharfes S. O o, m ka eple non m tou. Juden Charles, Juden se J U D A I N. Charles, C H A R L E S. Stimmt? Stimmt. Oke. Kounye a nou konn alfabè alman, an nou wè kèk detay sou peyi ki pale l yo. Gen plis pase 95 milyon moun ki pale alman nan tout mond lan tankou lang premye yo. Alman se lang ofisyèl 6 peyi, e tout 6 peyi sa yo twouve yo nan kontinan Ewòp la. Peyi ki gen plis moun ki pale alman se Almay. Almay gen plis pase 81 milyon moun ki ap viv ladan l. Nan popilasyon total sa, 91,8 pousan pale alman tankou lang matènèl yo. Pousantaj sa depase 74 milyon moun. Gen anviwon 5,6 milyon moun ki pale alman tankou dezyèm lang yo. Sis peyi ki pale alman tankou lang ofisyèl yo se Almay, Bèljik, Otrich, Liechtenstein, Liksanboug ak Swis. Plis pase 78 pousan moun nan tout mond lan ki pale alman ap viv nan peyi Almay. Anplis de sis peyi ki pale alman sa yo, gen yon pakèt antite depandan ki itilize alman tankou lang ofisyèl. Rejyon sa yo se pwovens otonòm Tiwòl Sid nan peyi Itali, Opole Voivodeship ak Silezi Voivodeship nan peyi Polòy, tou Espiritu Santo, Santa Catarina ak Rio Grande do Sul nan peyi Brezil. Alman itilize tou tankou yon lang ko-ofisyèl nan kèk vilaj nan peyi Slovaki. Malgre li pa lang ofisyèl nan kèk peyi, alman itilize tankou yon lang kiltirèl oubyen lang minoritè nan anpil peyi nan mond lan. Pami peyi sa yo, nou ka site Brezil, Bosni ak Ètsegovin, Repiblik Tchèk, Dànmak, Ongri, Itali, Kazakstan, Namibi, Polòy, Womani, Risi, Slovaki, epi Ikrèn. Enteresan, pa vre? Annou aprann kèk detay sou lang lan kounye a. Epelasyon, lèt majiskil ak lòt karaktè yo. Gen anpil fason lang alman diferan de lang kreyòl ayisyen an e de anpil lòt lang tou. Lèt majiskil pou tout non yo. Alman se youn nan lang ki toujou itilize lèt majiskil non sèlman nan kòmansman fraz, men nan mitan fraz tou. An kreyòl ayisyen, sa aplikab sèlman pou non pwòp yo ak pou non nou pèsonifye yo. An alman, tout non toujou ekri ak yon lèt majiskil, kèlkeswa li te nan kòmansman, nan mitan oubyen nan fen yon fraz. Egzanp. Der Mann und die Kinder spielen jeden Tag Fußball. Pwonon pèsonèl sijè dezyèm pèsòn sengilye oubyen pliryèl ki make politès la toujou ekri an majiskil. Li se Sie e li vle di ou oubyen nou an kreyòl ayisyen. Egzanp. Sie kommen aus Haiti, nicht wahr? Wie heißen Sie? Wie lange sind Sie schon hier? Alfabè alman gen kèk lèt ki pa egziste nan alfabè kreyòl ayisyen an. Lèt sa rele Eszett oubyen scharfes S an alman. Li pwononse tankou S kreyòl ayisyen an. Alman itilize lèt sa kòm egzanp aprè EI ak IE, e aprè A, O ak U si yo pwononse long. Egzanp. Heißen. Die Straße. Groß. Umlaut yo. Lèt sa yo vrèman enpòtan. Yo chanje pwononsyasyon mo, e pi enpòtan toujou, yo chanje sans mo a tou. Egzanp. Der Bruder. Die Brüder. Ich musste gehen. Ich müsste gehen. Gender. Nou itilize mo gender a nan leson yo pou nou fè referans avèk si yon non se maskilen, feminen oubyen net. An alman, menm jan ak an kreyòl ayisyen, yon non kapab maskilen, feminen oubyen net. An alman, se atik defini sengilye a ki pou fè nou konn sa. Konsa, der pou maskilen, die pou feminen, das pou net. Egzanp. Der, die, das. Der Tisch. Der Löffel. Die Tür. Die Tastatur. Das Mädchen. Das Fenster. Nenpòt lè nou aprann yon mo ann alman, nou dwe toujou aprann li avèk tout atik defini li. Tèminezon. Men youn nan diferans prensipal ant kreyòl e alman. Ann alman, mo yo toujou pran tèminezon espesifik ki depann de relasyon yo avèk lòt pati nan fraz la. Sa pa se vèb yo, atik e adjektif posesif yo, ak adjektif yo tou. Vèb, se yon mo ki dekri yon aksyon oubyen yon eta nan yon fraz, tankou mache, parèt. An nou pran kòm egzanp vèb ale a ann alman ki se gehen. Li gen tèminezon diferan lè li itilize avèk pwonon sa yo, ich, mwen, er, li, misye, ak sie, yo. Egzanp. Ich gehe. Er geht. Sie gehen. Atik e adjektif posesif. Mo sa yo atache avèk yon non, tankou kaye a, yon kaye, kaye mwen an. Pa egzanp, atik endefini ki vle di yon ann alman se ein lè li jwe fonksyon sijè nan yon fraz devan yon non maskilen. Poutan, lè li se yon objè dirèk, li chanje an einen devan tout non maskilen sengilye yo. An kreyòl ayisyen, atik defini yo, ni adjektif posesif yo tou, toujou plase dèyè non an. Poutan, atik endefini an toujou plase devan non an. Ann alman, tout toujou plase devan non an. Egzanp. Ist das ein Mann? Ja, das ist ein Mann. Adjektif, mo sa yo, ki dekri kalite yon non tankou yon chen mechan, yon madanm entèlijan, yon telefòn wouj, pa janm pran tèminezon espesifik nan kreyòl ayisyen an, sof eksepsyon yo. Poutan ann alman, adjektif ka genyen divès tèminezon lè yo plase devan yon non maskilen. Ein bösartiger Hund. Devan yon non feminen. Eine intelligente Frau. Oubyen devan yon non net. Ein rotes Telefon. Li enpòtan pou nou obsève plas adjektif yo nan toude lang yo nan egzanp sa yo. Ka. Lang alman se yon lang ki gen 4 ka, der Fall ann alman. Yo se nominatif, akouzatif, datif e genitif. Ok, youn nan karakteristik ki pi enpòtan lang alman genyen yo, se ke nou ka di ki fonksyon yon non jwe nan yon fraz gras avèk tèminezon li e gras avèk fòm atik li. Sa yo montre nan ki ka non an ye. Yon non kapab jwe fonksyon sijè nan yon fraz. Sa vle di, se li ki ajan sa ki ap pase a. Egzanp. Der Mann isst den Fisch. Oubyen li kapab se objè a. Sa vle di, li se pasyan, resevè aksyon ki pase nan fraz la. Egzanp. Den Fisch isst der Mann. Sijè a ak objè a tonbe nan ka diferan, ki vle di atik der la genyen yon tèminezon diferan. Ni Mann, ni Fisch se maskilen, der, men mesye a se sijè a, der Mann, e pwason an se objè dirèk, den Fisch. Sentaks, se yon pakèt règ ki di kijan mo yo dwe konbine pou yo fòme fraz nan yon lang. Sa vle di lòd mo yo. Lòd mo yo pi fleksib ann alman pase an kreyòl ayisyen. Pou fè yon fraz nòmal nan lang alman, youn nan règ ki pi enpòtan pou nou konnen se pozisyon vèb fini an. Men kèk prensip bazik ki klarifye diferans lòd mo alman yo konpare avèk pa kreyòl yo. Yon vèb fini se yon vèb ki gen yon sijè ak yon tan byen espesifik. Premyèman, oke, vèb fini an dwe plase nan dezyèm pozisyon an nan pifò fraz. Sa vle di, li se dezyèm ide a. Egzanp. Er hat zwei Schwestern. Morgen fahre ich nach München. Oke, 1. Dezyèmman, vèb fini an toujou plase nan kòmansman yon fraz enperatif e li toujou plase nan kòmansman tout fraz entèwogatif ki pa kòmanse pa yon mo kesyon tou. Egzanp. Schließt die Tür. Hast du Geschwister? Hast du morgen frei? Twazyèmman, vèb fini an plase nan fen yon fraz ki depann de yon lòt. Sa vle di, nan fen yon fraz sibòdone. Egzanp. Wir können morgen nicht kommen, weil wir nach München fahren. Si gen de vèb ki swiv, youn fini ak youn enfini, enfinitif la ap plase nan fen fraz la. Egzanp. Morgen muss ich nach München fahren. Tan. Nan lang kreyòl ayisyen an, tan pèmèt nou fè diferans ant yon aksyon k ap pase kounye a, mwen ap travay, ak yon aksyon ki pase de fason regilye, mwen travay. Ann alman, diferans la pa egziste. Fòm vèb fini an rete menm jan nan toude fraz yo. Egzanp. Ich arbeite. Ich arbeite bei BMW. Jeneralman, pou nou eksprime yon aksyon pase an kreyòl, nou mete te devan vèb la. Mwen te pale. Pafwa nou konn itilize tan prezan pou nou pale de yon aksyon ki te kòmanse nan yon moman pase e k ap kontinye nan tan prezan. Li fè anpil lapli mwa sa. Ann alman, n ap sèlman itilize yon tan yo rele das Perfekt lè nou ap pale de yon aksyon pase e ki gen rapò avèk prezan, pafwa menm si li pa gen rapò avèk prezan tou, oke, e n ap itilize youn yo rele das Präteritum, oke, nan alman ekri pou nou rakonte evènman pase byen lontan. Finalman, kisa pou nou konnen? Oke, alman se yon lang ki vrèman sistematik. E talè konsa nou pral reyalize gen sèten modèl ki pral pase ankò e ankò. Si nou pa bliye, nou pral wè, aprè kèk semèn nan yon aprantisaj konstan, bagay yo pral vin pi fasil pou nou e nou pral vin konn modèl sa yo. Tyeke yon bon diksyonè, li pa sèlman ban nou yon lis tradiksyon, men tou l ap di nou kijan pou nou pwononse mo non familye yo epi ban nou bon enfòmasyon gramatikal, tankou si yon vèb pran tèl ka oubyen ki pliryèl tèl non. Tout kote nan leson yo, nou pral jwenn kijan pou nou travay avèk yon diksyonè pou nou kapab genyen enfòmasyon sa yo epi kijan li pètinan. Oke mezanmi, se tout sa nou te gen pou nou te prezante w nan leson jodi a. Nou espere ou te renmen l. Si toutfwa nou te renmen l, tanpri peze bouton like la, pataje l bay zanmi nou. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!